Nan okazyon jounen entènasyonal Kwa Wouj ak Kwasan Wouj la, Premyè Dam nan, Madam Martine Moïse, vizite jounen lendi 8 me 2017 la, Kwa Wouj Ayisyèn, yon fason pou ankouraje yo nan travay y ap fè. Premyè Dam nan pwofite okazyon an pou ankouraje plis moun bay san pou ka sove lavi nan peyi Dayiti. Tout moun konnen ke san se lavi. Ou ka pral fè yon operasyon, ou ka fè yon gwo aksidan, ou bezwen san. Donk kantite san ke yo genyen ki stoke a pa ase. Donk fòk gen plis donè pou ke gen plis vi ki ka sove. Tanpri medam yo, kòm nou toujou ban m kout men nan tout sa m ap fè, jodi a, oubyen nan tout tan k ap, paske se pa jodi a sèlman, nan jou k ap vini yo, vin bay plis san. Paske nou bezwen san pou nou ka sove vi. Nan lemonn, tout Kwa Wouj yo ap fete jodi a. Se nan sans sa a, Kwa Wouj Ayisyèn te envite Premyè Dam nan pou ede enstitisyon an nan travay sansibilize plis volontè nan tout sektè pou bay san. Paske se youn nan pi gwo pwoblèm Kwa Wouj la ap konfwonte, daprè responsab yo, ki di yo bezwen anviwon 50 mil pòch san pou ane 2017 sa a.